Alo, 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 bonswa frè m ak sè m yo, kòman nou ye? Bon, jodi a mwen te vle fè yon ti pale avèk nou. Sitou pou fanm ki an pèdisyon. Remèd sa ap vrèman bon pou nou, remèd sa ap ede nou anpil. Sa di pou wè a laj ou rive, a laj ou rive ou pa ka gen yon timoun. W ap depanse mezi kòb kay doktè pou wè si w ka gen yon timoun, sa pa janm mache. W ap priye Bondye chak jou pou wè si Bondye ka fè w kado yon bebe, sa poko rive. Frè m ak sè m yo, sa vrèman tris. Sa vrèman fè m mal. Lè yon moun pa gen pitit. Sa di, sa di, sè m yo, sa di. W ap depanse kòb tout vire tounen kay doktè, anyen pa ka mache. Ou pa janm ka jwenn solisyon. Men, sè m yo pa dekouraje. Gen dwa se jou pa w la poko rive. Priye Bondye, priye Bondye. Jou pa w la gen dwa poko rive, pa neglije, pa dekouraje. Priye Bondye ak lafwa. Epi yon jou, Bondye ap kase kòd la pou ou kanmenm o non de Jezi. Remèd sa m pral ba nou an, avan nou fè l. Met jenou, met jenou nou atè pou nou priye Bondye avan. Paske se Bondye sèlman ki ka fè tout bagay pou nou. Priye Bondye avan. Ok, mèsi. Remèd sa ap ede nou anpil. Remèd sa vrèman bon. Gen anpil moun ki fè l, yo jwenn rezilta. Li pozitif pou yo, li mache pou yo. Kounye a mwen di gen anpil moun ki an pèdisyon, k ap soufri gen 1 an, 2 zan, a timoun nan vant yo, vant li pa janm ka soti, y ap soufri, y ap depanse lajan. Kounye a mwen di fòk m pataje l avèk frè m, sè m yo. Moun ki gen madanm yo ki an pèdisyon, ki gade l, fè madanm nou fè remèd lan, medam yo, videyo ap ede nou anpil. E silvouplè pa bliye abòne, kòmante, pataje l pou lòt moun ka wè l. Sitou pou lòt sè nou ki gen menm pwoblèm avè nou, menm pwoblèm an pèdisyon sa. Tout kote w pase se yon sèl bagay an pèdisyon, pèdisyon. Ok. Sa n ap bezwen, n ap bezwen yon mòso lalwa. Yon mòso lalwa avèk asosi, fèy asosi, n ap bezwen, n ap bezwen yon diven blan. Yon diven blan, yon mòso savon, savon lave san sèvi. Apre sa, men kòman pou nou prepare l. N ap pran mòso lalwa a, n ap pran mòso lalwa a avèk asosi a, n ap mete l bouyi, byen bouyi, avèk anpil dlo ladan l. Anpil dlo ladan l. Kounye a, n ap mete l bouyi avèk anpil dlo. Lè l fin byen bouyi, n ap mete l atè. N ap mete l atè pou l frèt. Apre sa, n ap pran diven blan an, n ap mete l ladan l. N ap bwè 3, 4 gòje ladan l. Men, avan nou fè remèd la, fòk ou tann règ ou vini avan. Fòk ou tann san an vini sou ou. Kounye a, lè l fin byen bouyi, n ap bwè 3, 4 gòje ladan l. Apre sa, n ap mete rès la la. Men se nan maten pou nou fè remèd la, lè nou leve. Avan nou manje. Lestomak nou vid san nou poko pran anyen. Apre sa, rès remèd la, n ap rantre nan douch. N ap byen benyen, byen savonnen vant nou avèk mòso savon lave mwen te di nou an. N ap byen savonnen vant nou, byen bagay. E apre sa, n ap kouche, n ap tann rezilta. N a ban m repons. Men n ap fè sa 3 fwa. 3 fwa pandan 3 jou. Jodi, demen, lòt demen. Ok, mèsi. Pa bliye silvouplè, abòne, pataje, like li, silvouplè, pou lòt sè nou ka jwenn li tou. E mèsi, n ap wè nan lòt videyo ankò. M ap. M ap pote bon bagay pou nou, m ap fè kè nou kontan. Ok, mèsi, bye bye, ciao.